Tonbe. Chanje m, aw yo chanje m. Sèl ou k te ka fè l. Konble m, aw yo konble m. Ou gon fason w fè l. Ou kenbe m djanm, gon jan w kenbe m djanm. Ou fè lavi m vin pi bèl. Anndan mwen, lanmou sa k anndan m ki fè lavi m vin pi bèl la. Ou pou m vin saj depi se ou m gen raj. Nan liv lavi m vin ekri yon nouvo paj. Sèl ou k konble m, m pa bezwen de mennaj. Kon bebe m pa menm sonje si w gen laj. Sèl ou k plen kè mwen, ou ban m gou renmen. Se paske m tonbe damou. Se paske m tonbe, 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 tonbe damou. What's up, what's up, what's up, moun mwen yo, kòman nou ye? M ap di nou tout byenvini sou chanèl nou an. Byenvni, byenvni a tout moun ki gentan abòne. E ou menm ki poko abòne, n ap di ou pa ezite abòne, like, pataje, kòmante, pataje link nan ansanm avèk fanmi w, ansanm avèk zanmi w. Di yo fè menm bagay la tou pou sipòte chanèl sa. Nou gen kèk tan nou pa wè m pou kò m ap pale, m ap fè videyo paske nèg pa gen tan, se mwen k pou fè tout bagay. Bebe a pran tout tan madanm mwen, gon seri de bagay se mwen ki pou fè yo. Enben jodi a ki videyo m vin ansanm avèk pou nou la, se jodi a se anivèsè madanm mwen. Ok, maten an la m leve byen bonè. Epi m fè yon bèl ti desa jono pou madanm nan. M fè yon bèl ti dejene pou madanm nan. Men kounya la, e pita, nou gen pou nou fè yon ti soti, bagay sa yo, men m vle bay nou yon sipriz. Ou konprann? M pral pase nan yon restoran la. Epi m gentan fè rezèvasyon. E m mete kado sou tab la, bagay. Nou gen pou nou, n ap wè tout sa m gen, tout sa m gen pou m fè. Men li pa konnen. Se jis yon sipriz m ap bay. Nòmalman, chak ane nou toujou fè fèt. Nou toujou fè bèl fèt pou anivèsè a madanm mwen. Paske Kami renmen kòmsi make moman. Chak ane nou toujou fè fèt. Ou ka konprann? Men ane sa akoz de kovid la k ap fè ravaj, pou nou evite fè fèt, envite yon pakèt moun, nou deside fè yon bagay a nou 3. Ou konprann? Kounye a la, m prale kounye a la, m al fè sa m gen pou m fè, pou m ka ba Kami sipriz lan pita. M ap di tout moun, pa ale gade videyo a jiska lafen pou nou wè bèl sipriz m pral ba Kami pita la. Rete branche, m ap vini. Mwen m vin fè yon ti gaz. Nou pap janm kwè. Si m di nou sa m fè Kami, nou pap janm kwè sa m fè Kami. Nou, depi yè nou al yon kote nou peye yon gato, pa vre? Li gentan konnen jodi a ban nou gato a. N al ansanm nou peye gato a. Kounye a la m ale kote fi a talè a la. M te gen pou m al achte dlo, men m poko achte dlo a non. M ale kote fi gato a, m di fi gato a konsa ke rele Kami, di konsa ke ou pa gen tan, ou te gen yon pakèt bagay pou fè, ou te gen yon pakèt pedido, e ou te gen yon pakèt pedido, bagay ou te gentan ap prepare, bagay, li pa ba w tan pou fè kenè la, kòm vini yon jou alavans, li pa ba w tan pou fè gato a. Rele, di ke ou pa fè gato a. Kounye a fi a gentan rele l, di li pa fè gato a. Kounye a li menm fè erè, se pandan li te rele m, li t ap di m fi a, si mwen tapaj a fi a, fi a pa fè gato a. Se lè sa mwen menm pou m te ap fè nou tande pandan li te rele nou, men m pa gentan fè sa. Kounye a fi a gentan rele, fi a di konsa ke, dakò, fè tann mwen. Fi a di ki pa fè gato a, kounye a l ap fè move san. Kounye a mwen menm, an pansan ke gato a pa fèt, mwen menm m pral pran gato a, m al mete nan restoran kote ke m pral bay sipriz la. M ap vin talè konsa, m pral desann pou m peye, pou m al fè gaz. Aprè m ap avize nou nenpòt bagay. Kòm nou ka remake la. Bon, m fini. M gentan fè tout sa m te gen pou m al fè kounye a la. M fin prepare sipriz la pou Kami. Kami pa konn anyen. Kami lakay chita ansanm avèk bebe, ap gade televizyon. Kami pa konn kisa, ki sipriz ki sere pou li. Ok? E kòm nou pa fè fèt, m te di ta e maten an deja avan m te sòti. M si m fè yon bagay espesyal antre mwen menm ansanm avèk madanm mwen, ansanm avèk bebe. Pou nou pase byen, paske se yon moman espesyal pou madanm mwen e pou mwen menm tou. E kòm mwen renmen madanm mwen, tout moun ki renmen madanm a yo, depi se fèt a madanm a yo, se gwo moman l ap ye pou yo, se bèl jou, ou konprann. So, kounye a la m fini, e m pral monte lakay la, tout bagay fin prepare, epi pita n ap sòti. M pral pale avè nou kòm si rien n'était, Kami p ap konn anyen, m gen enpresyon l ap menm fè prezantasyon videyo. Paske fò n fè yon ti vlog pou anivèsè a. Epi sipriz pa m nan la. M ap di mèsi a tout moun ki te pran tan yo pou yo ka gade m nan moman sa. Men ret gade videyo a jiska lafen, n ap vini paske gen bagay ki rete toujou. Tchaw! Salut mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen gras a Dye. Avan menm ke nou kòmanse videyo a, nap di byenvini a ou menm ki fenk abòne sou chanèl la, e ou menm ki te gentan la, nap di w byenvini yon lòt fwa ankò. Mes amours, jodi a, nou pral fè ti manje la, jodi a se fèt mwen. Jodi a se fèt Camille, sa vle di nou pral sòti, nou pral manje, pase yon bon ti moman, nou 3. Nap di yon gran mèsi a chak grenn moun ki te abòne sou chanèl la. Rete branche mes amours, moun ki te fenk abòne yo, non pa m se Camille. E non pa m se Mendy, kòm m t ap pale avè nou maten an deja m te di nou jodi a la se fèt madanm mwen, nou pral manje bagay, bon rete gad videyo a jiska la fen, tout moun ki gentan sou chanèl la la m di nou pa ezite abòne, like, kòmante, epi pataje link lan bay zanmi nou fanmi nou, ret branche. Nap vini. Sipòte nou mes amours, swiv vlog la jiska la fin. Epi baby Darline la an gran jan. Saluda. Saluda baby. Saluda. Coucou. Lap gade byen lwen. Nap wè yon lòt ti moman mes amours. Mwah. Kounye a nou rive la. Nou rive mes amours. Nou rive, nou pral antre nan restoran an. Nou rive la. Nou pral antre. Men madanm nan. Saluda mi amor. Saluda. Men baby Dylan. Kounye a nou pral rantre. Ap fè dezòd. Rete branche m di nou rete branche. N ap vini. Nou pral manje. Jodi a se fèt mwen mes amours, se Capricorne. Moun ki fèt nan mwa janvye se bon moun wi, bon moun, bon bagay, 100%. Swiv nou mes amours, swiv nou. Hey la ap montre. Yeah. La. Di hola. Hola. ¿Cómo están? Vámonos. Está bom. Happy birthday to you, mi amor. Happy birthday to you, my queen. Maten an, men kado, men kado, m te di nou m kite pou Camille maten, m te bay sipriz, sa se tab sa m te rezève. M te ka manje ansanm avèk Camille. Baby, Dylan, ou wè sipriz la m ba ou? Ou sot vin tèt mwen, ou sot vin tèt mwen, paske imajine w m pa panse. Ok, mwen timoun. Kounya m konprann sa k t ap pase a, tande. Kounya m konprann sa k t ap pase a, sa vle di m vrèman, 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 vrèman emosyone. M pa imajine sa pase. M tèlman sezi m pa jwenn sa pou m di timoun. Thank you, my love. I love you so much. You're welcome, mommy. I love you too. Te di nou, m ap ba Camille yon sipriz. An, sa vle di nou konplis tout timoun. Enben, men sipriz la. Men sipriz la, nou tout nou wè sipriz la. Gracias, mi amor. Men sipriz la. Wè papi. Oh, ou pral fè ti bo tou? Kounye a m konprann sa k t ap pase a. Ah, ok, m ap pale, m konprann. A di kisa? Piga non. kole m. Oh, sa pa bon vre. Chris, Chris, you know what it is. You know what it is, bro. Me encanta, me gusta. Kounya nou chita, n ap gade bebe. Mwen fè kòmand. Mwen fè kòmand, nou vle ki t ap manje anvan nou. Ki t ap bwè ji a, ki te ki vle nou. Fòk manje. Pa janm pa manje menm. Hey, li manje. Toujou ap manje. M sezi, papa, m sezi. Sa bèl. Timoun pa ka bwè, pa ka bwè diven, pa ka bwè diven ki gen alkòl akoz depi lè se lèt. Se lèt manman l ap bwè, li bwè se lèt manman l ap bwè. Sa vle di se ti ji natirèl m ap ka bwè la. Vrèman, vrèman, vrèman emosyone paske nou pa te panse se Wendy t ap fè nou sipriz sa. Paske nou te sèlman gen pwojè vin nan yon restoran, vin manje, pase ti moman nou an, ou konprann. Nou pa te janm panse, nou pa te janm panse si m t ap vin jwenn, si m t ap vin jwenn sipriz sa. Ou konprann? Sa vle di, mwen vrèman kontan, m di Bondye mèsi tou pou gran jou sa, m di Bondye mèsi paske gen anpil moun ki ta renmen fete e yo pa kapab nan moman an, yo gentan anba tè, gen moun tou yo lopital y ap soufri sou kabann. Nou menm, Bondye fè nou gras, chak ane fèt nou, nou kapab fete, se pou nou di l mèsi pou sa. Se yon benediksyon li ye. Sa vle di mezanmi, Wendy t ap fè plan sou do l la, m pa t janm konnen. Sa vle di mezanmi, Wendy t ap fè plan sou do l la, m pa t janm konnen. Lè m parèt, lè l di m se sa se tab. Sa se tab an nou an. Ti ban m ban nou yon blag. Pandan li pa la, ban m ban nou yon blag. Kounye a la timoun, m ap fè nou yon blag paske Wendy vini vwa l m ap ban nou blag la. Nou te poko fè kòmand yon gato. Kounye a la, maten an lè fi a rele m, kareman fi a di m konsa ke li p ap ka fè gato a pou mwen ankò paske gen yon ijans avèk manman l prezante yon pwoblèm, bagay sa yo, li pa ka di m kilè l ap fini rezoud pwoblèm nan, li p ap ka fè gato a pou mwen ankò. E se li ki toujou fè gato pou mwen, nenpòt okazyon m ap fete, se li ki toujou fè gato a. Lè li di m sa, m etone, m di, o, poukisa? Paske se li ki toujou fè gato pou mwen, li di m eskize paske se premye fwa sa fèt, lè l ap fè yon bagay pou mwen, li pa ka fè l. Kounye a la m di konsa, ebyen la, tounen m kòb la, epi m a chèche yon lòt moun pou fè gato a pou mwen. Men Wendy pa te la, ou konprann, men moun rele l, epi di sa. Sa ki te fè videyo a. Kounye a lè m rele l, m di sa, e se anben manmi nan chache yon lòt moun pou fè gato a, m pase ba l. Epi, lè m ekri dam nan, epi m mande l si te voye kòb la pou mwen, paske m bezwen kòb la pou m fè yon lòt gato. Li pa janm reponn mwen, dam nan pa janm reponn mwen. Epi se lè m ap kòmante sa avèk Wendy, epi li di m konsa, bon, monchè, li ka okipe, fè ti tann li, bagay la voye kòb la pou mwen, m pa ka konprann sa. M just rantre, lè m vini la, lè m gade m wè gato, m fè kòmand lè m wè l sou tab la, m di, ah, se plan sa, se plan sa k ap kraze sou do m la. t ap trase play sou do l pa t konnen. Yo aquí que sabía que iba a volver a venir a México. Algo así, algo así. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Michelle. Happy birthday. Huh? Let's sing the song. Let's sing it. Say happy birthday to your mom. Say happy birthday, mommy. Happy birthday, mommy. Say happy birthday, mommy. Happy birthday, mommy. W ap di moun yon bagay? Ou t ap trase plan sou do m. Tout sa moun yo nan di m kòman nou wè sipriz la. Paske kòm m te di nou maten an deja, chak ane nou toujou fè fèt. Men akoz de kovid la nou pa deside fè fèt ane sa, epi nou chwazi ba madanm mwen ti sipriz sa, nou fè nou 3, mwen menm madanm mwen bebe, nou vin manje. Apre sa, pou nou ale, pou nou pase byen, nou di Bondye mèsi. Epi depi dèyè nou pa kite moun fè anyen la. Nèg sa vle tounen epi y ap bay lèt. Gracias mi amor, me gusta la sorpresa. De nada mami, love you so much. Te amo, I love you, mwen renmen w, je t'aime, ishribidish, e pa konsa yo di? Mwen renmen w, je t'aime, I love you, te amo, ishribidish. Ou se nèg vi m, nèg rèv mwen an, nèg dous mwen an. Mwah. Love you too, baby. God bless you. Gracias, mi amor. Thank you. Baby, Dylan li pa tande, li pa wè la. Se manje, bay manje. Fi a gentan fin prepare sa yo mwen papa pou lontan fi a fin prepare sa m chwazi yo mete ladan pou mwen an. Nou pase achte dlo a nan menm riyèl la, nou tounen, epi pou n al depoze yo. Nou vin la anvan pou m mande èske m ka vin depoze bagay yo la anvan lè bagay sesi sela. Moun yo di m wi wi pa gen pwoblèm bagay. Premyèman m ale kot a fi a. M di konsa, m ap rele kamèt la, di konsa ke ou pa gentan gen tan pou fè gato a. Di e frèt paske ou pa gen tan, ou vini yon jou alavans, ou pa gen tan pou fè gato a bagay. Li di ok, m ap bagay, kounye a lè pran gato a. Epi li di kamèt la premye ekri m pa reponn. M di pa okipe l, m di pa okipe l. Mes amours, m vin nan banyo, m vin nan twalèt. Timoun m vrèman emosyone anfen paske m pat panse si mari m ta banm bèl sipriz sa paske chak ane pou fèt mwen se deblozay nou toujou fè gwo fèt men kòm nou konnen akoz de bagay kowona nou pa ka fè bagay sa yo, yo pa aksèpte moun fè fèt anpil moun rasanble. Sa vle di nou te deside vini nan yon ti restoran pou nou pase yon ti moman ansanm, bagay sa yo. Sa vle di mes amours nou la, m pral soti pou nou ka manje. Pandan moun yo, kòm nou ka wè la, Camille nan twalèt, yo gentan fin sèvi nou. E se pla sa yo, e se pla sa yo m te kòmande, sa se pou Camille. E sa se ji frèz. Sa se pa m nan, mwen m te mande ji korosòl. Men pa m nan, se menm pla m te kòmande. Sa se manje pa m nan. Sa se manje pa Kami. Kami Camille al nan twalèt. L al pipi. L fè mekòp tou, konnen kòman fanm ye, nou konn kòman fanm ye deja. Yeah. E baby daddy li menm li fin bwè règlèt. Epi l ap dòmi. Li fin bwè règlèt, l ap dòmi. M sot pipi. Bon, nou pral manje la. Gracias, mi amor. Thank you. Mèsi. M ap konpoze yon kilo finansè. Moun nou konn lè w lekòl yo konn ap bay kantin. Lè w anvi manje a, w ap frape kiyè konsa. Se sa m ap fè la. mes amours, kounye a la nou fini, nou pwale. Mèsi paske w te rete yon ti kal nan tan w pou w te gade nou. Mes amours, m te vrèman enjoy moman an. Pa ezite kite yon kòmantè, like, pataje videyo a. N ap wè nan yon pwochen videyo mes amours. Konnen ke nou renmen nou anpil. À la prochaine. Tonbe damou.